Bondye. Te gen pastè nou, nou te gen dyak Daniel, te gen evanjelis Marc André, te genyen sèvitè evanjelis Wong ki te ansanm avèk nou. E jodi an, oubyen ane sa a, nan semèn sa a, e n ap genyen mwen menm sèvitè w, evanjelis frè Marc André k ap ansanm avèk ou nan pakou a. Lapè Bondye avè w. E nou di Bondye mèsi pou sa. E pou nou kontinye, oubyen pou nou kòmanse nan sijè nou pou jodi a, nou konnen tèm ke nou genyen an, li se lidèchip, oubyen li baze sou de tèm. Nou genyen lidè lan e lidèchip lan. Lapè Bondye avè w. Nou pral wè pandan semèn sa a, ki travay moun sa yo, ki wòl moun sa yo, ki fonksyon yo, kòman yo aji, kòman yo fonksyone, kòman moun ka wè moun sa yo, e kòman moun kapab vize moun sa yo, e kòman moun sa yo, yo menm, yo kapab fè Bondye plezi. Lapè Bondye avè w. Alò, se konsa, e premye gran tèm nou genyen, yon moun ki pa gen feyè, nan feyè ke n ap kòmanse a, yon moun ki pa gen, pa leve dwèt ou, e mesye dam yo ap fè w jwenn youn, a la glwa de Dye. Premye gran tèm nan, li di, yon lidè se moun k ap montre moun bon chemen. Yon lidè se moun k ap montre moun bon chemen. E kisa yon lidè ye? Yon lidè se moun ki ap montre moun bon chemen an. Sa vle di, gen plizyè chemen, gen plizyè wout, e si w pral Duarte la, ou ka pase plizyè kote, plizyè chemen, men tout chemen ou pase yo, e y ap mennen w Duarte. E men chemen Bondye a, chemen pou ale nan wayòm syèl la, ou pase pa yon sèl chemen. Se li menm ki bon an. Se sa k fè yo di l bon chemen an. Bon chemen an ki se Jezi Kris. Jezi Kris. Li di, Je suis le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis. Li di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Bondye beni w. A di vrè chemen an li se Jezi de Nazarèt. Enben, si vrè chemen an se Jezi de Nazarèt, yon moun ki pou rantre nan peyi kote Bondye wa, premye sa l fè, li sipoze konnen Jezi de Nazarèt. Bondye beni nou. N ap avanse. Li di gen yon sèl chemen ki mennen jwenn Bondye. Nou rele chemen sa a chemen delivrans. Nou genyen yon sèl chemen ki mennen moun bay Bondye. Yo rele chemen sa a chemen ladelivrans. Chemen delivrans sa a, pa gen lòt moun ki gen manda pou montre moun chemen sa a, li se lidè a. Alò, m panse ke nan definisyon pi devan, e nan menm feyèt nan monn nan, y ap ba w definisyon lidè lan, e kisa lidè la li menm li ye. Yo di lidè a se yon pèsòn responsab. Yon lidè se yon pèsòn ki responsab. Bondye beni w legliz. Kisa nou di yon lidè ye? Se yon moun ki gen yon responsab. E non sèlman moun nan responsab, li anchaje de yon responsablite. Lapè Bondye avè w. Non sèlman lidè lan se yon òm responsab e li anchaje de yon responsablite. Sa vle di ke li pran responsablite a an men. Li chaje chay la met sou do l. Sa vle di tout sa k ap vini e de responsablite a, enben li depan de lidè lan. Nan kèlkeswa nivo, nan kèlkeswa sikonstans, nan kèlkeswa sitiyasyon lidè lan, li responsab kèlkeswa sa k ap vini o nivo de chaj la. Yo di lidè a gen sa yo rele gen lidè, gen lidèchip la. Lidè lan se pèsòn nan, lidèchip lan se travay la. E nou genyen pou nou eksplike w sa n ap sa n di w lan. Nou genyen monitè yo e ki se yon lidè ki responsab. Yo se yon lidè, men travay y ap fè a ki se lidèchip la. Lapè Bondye avè w. Sa vle di se lè y ap egzèse travay la, enben yo asime lidèchip la. Oke, n ap tounen kote n te ye a. Yo di se lidè ki dwe montre moun chemen sa a, paske li se yon lidè. Apot Pyè di nan Travay 4 vèsè 12. Travay 4 vèsè 12. Moun k ap li yo, silvouplè, mete nou prè, paske nou p ap prese e nou gen jou devan nou. Nou prale pou kapab byen konprann e kenbe sa ou dwe kenbe e konnen sa ou dwe konnen. Bondye beni w. Bon. Travay chapitre 4, le verset 12. Li di konsa, Se li menm sèl ki ka bay delivrans, paske Bondye pa bay non okenn lòt moun sou latè ki kapab delivre nou. Bondye beni w. Bon chemen ki mennen an nan syèl la, ki chemen an, kisa nou di nou chemen sa ye? Chemen ladelivrans. E yo di w chemen sa a, li se Jezi de Nazarèt. Sèvitè a sot li, li di se li menm sèl ki ka bay ladelivrans. E se nan non Jezi yon moun kapab delivre. Ok. Li di, nan sans sa a, yon lidè dwe konnen Jezi, li dwe konn chemen an dabò. A di pou yon moun gen chaj lidè, non sèlman li sipoze delivre, li sipoze konn chemen an. Bondye beni w. Chemen an se delivrans. Ebyen, lidè k ap montre moun chemen an, li dwe konn chemen an. Sa vle di, li dwe li menm konnen li delivre, li te delivre yon lè. Lapè Bondye avè w. Yon lè l te kondane, li menm li delivre, ebyen, li gen kòmsi responsablite pou l montre moun menm chemen sa a. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, yon moun ki pa konn Jezi, ki pa konn chemen an, li pa ka di yon moun Jezi ap retounen. Li pa ka preche moun. Li pa ka ansenye moun paske li menm, li pa konn chemen an. Li pa konn ki kote l prale. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, si n ta pran yon egzanp ki klè, yon moun k ap vin isi, li bezwen yon faktè ki konn chemen an byen. Lapè Bondye avè w, ki pou vin mennen nan kapital Repiblik Dominikèn. Lapè Bondye avè w. Ou p ap pran nenpòt moun, paske gen moun k ap pèdi w nan lage w nan raje, bèt ka devore w, yo ka touye w, bwat ka touye w nan raje a, tout malè ka rive w. Sa se lè ou rankontre ansanm avèk yon moun ki di l konn chemen an, men l pa konn chemen an vre. Moun sa a, li avèg espirityèlman. Ok, n ap kontinye. Pa bliye si w gen kesyon, ou gen sijesyon, e fè siy ansanm avèk kòtèj la. kapab sèlman leve men w. Frè James li menm l ap veye nan pati yo a. E nou kapab pran kesyon yo a la glwa de Dye. Ok. Jezi di nan Matye 15, vèsè 14, si yon avèg ap mennen yon avèg, yo tou de ap tonbe nan menm twou. Si ou menm ki lidè ou pa dwat, moun y ap mennen yo tou pa ka dwat. Bondye beni w. Si yon avèg ap mennen yon avèg, menm si twou a devan n nan, li p ap wè. Bondye beni w. Malè a devan n nan, li p ap wè. Paske l avèg, zye l pete, li pa wè. L ap mennen w nan danje, li nan lari a ansanm avè w, men machin ap vin frape w, li pa wè sa. On moun ou bay kenbe men w k ap kondwi w, e pandansetan li menm, li pa asire. Vi pa l pa asire, li menm li pa delivre. Sa vle di, moun sa a, l ap pèdi, menm ou menm tou w ap pèdi. Se sa k fè ou menm, ou sipoze konnen ki moun k ap mennen w. Antanke lidè, ou sipoze konnen èske w te delivre yon lè. Ebyen, piske ou delivre yon lè, ou kapab kòmsi montre moun chemen sa a, ki se chemen delivrans lan, pou yo kapab rantre ladan l, pou yo ka gen lavi ki p ap janm fini an. Ok. Li di, men kòman lidè a kapab konnen li sove pandan l ap travay pou Bondye. Bondye beni w. Yon lidè k ap travay, men kòman li kapab wè èske l se yon moun ki konn vrè chemen an, ki delivre deja? Lapè Bondye avè w. Èske l se yon moun ki konn Jezi Kris? Èske Jezi se zanmi l? Èske Jezi se afè pa l? Yo di nou yo ba nou 5 eleman ki pa dwe janm manke nan lavi moun sa. 5 eleman moun sa sipoze pase pou l konnen li se yon lidè ki delivre, li se yon lidè ki konn chemen lavi, li se yon lidè ki konn chemen laverite. Si lidè a 5 aksyon sa yo pa janm fèt nan lavi l, konnen moun sa li se yon avèg. Premyèman, yo di lidè lan li sipoze nan 5 etap, padon, 5 etap de delivrans. 5 etap de delivrans. Premyèman, li sipoze wè peche l. Kisa nou di? Lidè la, li sipoze wè peche l. Depi w pa wè peche w, ou pèdi. Ou pa gen lavi. Bondye beni w. Ah, depi gade tout sa w ap fè, ou pa janm wè, ou wè ke toujou ce n'est rien, pa gen lavi. Lapè Bondye avè w. E w pa ka mennen moun okenn kote. Depi lidè a pa gen konsyans, pa gen lavi. Paske se konsyans lan ki pral fè w wè sa w fè a ki pa bon. Men gen moun malgre tout jan l ap viv, malgre tout jan l ye, li santi se byen. Lapè Bondye avè w. Dèfwa l pran vèsè pou l kapab kouvri tèt li, kouvri peche l. Lapè Bondye avè w. Dèfwa gen lidè ki toujou ap chèche vèsè apui. Lapè Bondye avè w. Sa pa anyen. David te peche. Lapè Bondye avè w. Nou pa di David pa t peche, men David te wè peche l. Lapè Bondye avè w. Nou menm nou mande w ou dwe wè peche a. Lidè, ou dwe wè peche a. M bay yon manti, fò m wè se manti m bay. M fè adiltè, m wè se adiltè m fè. Lapè Bondye avè w. M vòlè, m wè se vòlè m vòlè. Depi m pa wè l konsa pa gen lavi. Ok. Dezyèmman, oubyen dezyèm etap nan delivrans lan. N ap fin site yo, apre sa, nou pral detaye yo e ba ou nan pwen. Li se konfese peche, oubyen konfesyon. Dezyèm etap la, ki se konfesyon. Pandan w fin wè peche a, m fin wè peche a, ebyen kounye a la, pou m pran yon dezyèm etap nan delivrans lan. Sa vle di, kisa vle di m pa la? Delivrans lan li fèt etap pa etap. Depi m wè peche m ka delivre. Kounye a, m dwe swiv etap yo. M wè peche a, ebyen kounye a la, piske m wè peche a, m gen yon papa ki responsab, li di, si tu confesses, ou ankò li di, si m konfese peche m yo, li fidèl, li jis pou l padone m e pirifye m de tout inikite. Ebyen kounye a kisa m dwe fè? M dwe di Senyè men peche m nan wi m bay manti, tanpri padone m. Bondye beni w. Ou wè si w pa janm fè sa, w ap gwo lidè, Bondye ap kanpe l ap gade w. Lapè Bondye avè w. W ap gen non, Bondye ap kanpe l ap gade w. Konfesyon. W ap gen gwo chay, men Bondye kanpe l kwaze pye l, l ap gade w tout sa w ap fè. Konfesyon. Lapè Bondye avè w. Ou mèt te kouri w ale, w al Duarte, w al Ayiti, ou fè tout lemond antye, men Bondye ap tann ou nan konfe. E delivrans la, li p ap janbe pyès etap yo. Li p ap janbe youn nan etap sa yo. Twazyèmman, lè w fin konfese peche w, li di, kounye a, ou mete lafwa w nan Kris. Gen anpil pwoblèm anndan legliz akoz bagay sa. Yn fwa ke m fin wè peche m, m konfese peche m nan, lafwa m di m Bondye pado. Si m pa gen lafwa m pap janm kwè Bondye padone peche m. E se li menm ki di si m konfese l ap padone m. Kounye a m fin konfese, m ap doute, m kwè Bondye padone m. Bon se li k di m konfese, m al jwenn li m konfese, men m di Seyè m te vòlè. Kounye a m ap doute ankò pou m di m kwè Bondye ap padone m. Lafwa. Bondye beni w. Si w pa gen lafwa, ou pa ka resevwa padon. Se sèl mwayen ki ka fè w pa resevwa padon nan men Bondye, li rele la, lafwa. Paske li di, Peche m yo te mèt te tou wouj tankou bwa mwazi, li gen kapasite pou l fè l vin pi blan pase nèj. Bondye beni w. Enben, ou sipoze gen konfyans nan Bondye. Sa vle di konfyans lan, ou sipoze kwè sa Bondye di nan pawòl li l ap fè l. Lè w doute a, se kòmsi ou doute, ou di, Bondye pa ka padone peche. Depi w pa kwè Bondye ka fè yon bagay, li pap fè l. Depi ou pa kwè Bondye li ka retire w nan sa w ye a, li pap retire w. Premyeman, ou sipoze gen lafwa. W ap wè nan tout pakou Bib la, li di, moun ki gen, ki kwè, se yo menm k ap sove. Katriyèmman, li di, lè w fin mete lafwa w nan Bondye, kisa w dwe fè? Ou vire do bay peche. Men yon lòt gwo chay. Kisa nou di la? Vire do. Bondye beni w. Vire do bay peche a, kisa l vle di? M fin wè peche m, pandan m fin wè peche a, m konfese peche a. M konfese peche a, sa vle di lafwa m di m Bondye padone m. Pandan lafwa m di m Bondye padone m, enben, pa ka tounen ap pase men nan tèt peche sa ankò. Lè m wè peche sa, kote m wè l, hein, si l agoch mwen, m va adwat. Hein, si peche a m wè l pral devan, m pap swiv li, m ap kase tèt tounen. M dwe kouri lwen peche sa pou m pa janm fè l ankò. Se sa ki di abandone peche w yo. Depi w pa abandone peche, ou pap janm resevwa padon nan men Bondye. Paske ou toujou ap fè menm bagay la. Jodi a m fè l, demen m fè l, aprè demen m fè l. Lè sa peche a pa abandone. Si w pa abandone l, peche a kras la l toujou nan ou. E depi Bondye padone w, li lave w, li retire kras peche sa. Lapè Bondye avè w. Ou pa sipoze ap jwe ansanm avè jan de peche sa ankò. Ok, senkyèmman, li di, repare peche pase yo. Lapè Bondye avè w. Premye etap nan delivrans lan, ki se lè m wè peche m, lè m wè peche m, sa vle di m gen konsyans m peche, m pran yon premye etap pou delivrans lan. Se konsa yon lidè ye. Gen lidè k pa janm rekonèt yo peche. Lapè Bondye avè w. Yo toujou fò, yo toujou zele, yo toujou kapab. Lapè Bondye avè w legliz la. M wè peche m, lè m fin wè peche m, m pran yon premye etap nan delivrans lan. Dezyèm etap la, m konfese peche a. M di Seyè m vòlè wi, m di Seyè m bay manti wi. M konfese peche a. Lè sa m pran dezyèm etap. Twazyèmman, m mete lafwa m nan Bondye, sa vle di, m fin konfese. M di Bondye mèsi m te fèt ke w padone m. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou konnen gen anpil bagay dèfwa ou konn ap mande Bondye menm ou menm ou bloke priyè a. Menm ou menm menm ou bloke priyè a wi. Men pandan ou fin priye ou fin mande Bondye yon bagay, lè ou fin mande Bondye yon bagay, ou fin mande Bondye lafwa w di w ke Bondye ba ou l e pa doute pou w ap doute ankò. Depi w fin di Bondye ou gentan gen konfyans nan Bondye, lè sa se aksyon de gras pou bay Bondye. Di Bondye mèsi. Li di frape, li di chèche. An m nan pòt la m ap frape, m dekouraje, m di kèt Bondye p ap vin ouvè ankò. Lapè Bondye. Bon se li menm ki di m frape. An m nan chemen an, m ap chèche yon bagay lakay Bondye, m dekouraje, m di kèt sa m ap chèche a m p ap jwenn li. Bondye beni w. Li di, lè w fin mete, vire do bay peche a, abandone peche a. E senkyèm etap nan delivrans lan, li di, pou w repare peche pase yo. Sa vle di repare erè w te fè yo. Bondye beni w. Ok, n ap kontinye. Pa bliye si w gen kesyon, si w gen sijesyon, ou konnen prensip yo, ou konn modòd yo. Eskize mwen, byeneme, yo di nan Women chapitre 3 vèsè 23, Labib di tout moun peche, epi yo vire do bay Bondye. Tout moun fèt ak yon nati peche. Tout moun fèt ak yon nati peche. Kèlkeswa moun li ye a, li fèt avèk yon nati peche. Kèlkeswa lidè ki la, li fèt ak yon nati peche. Li di, Natan parèt devan David nan 2 Samyèl 12, vèsè 7. Kisa? Pandan l parèt devan David, li revele konsyans David ki peche. E David, ki sa l fè? Li fikse zye l sou sa l te fè a. Li fikse rega l sou sa l te fè a. Lè David gade l wè sa l te fè a se yon bagay grav antanke lidè. Li wè peche a. Nan Sòm 51, li konfese peche a. Li pran yon gwo etap, yon premye etap oubyen yon gwo etap nan delivrans li. Paske l wè peche a. Lapè Bondye avè w. Ou konnen sa fè Bondye di David nan Ak chapitre 13, Mwen jwenn David yon nonm selon kè mwen. Sa vle di, yon lidè ki pou selon kè Bondye, fòk lidè a kapab viv peche l fè. Gen yon kantik, pa konn se yon atis lemond ki chante l. Li di gade dèyè w pou w wè ki valè bagay ou fè. Lapè Bondye avè w. Ou gen dwa ap mache la, w ap mache, w ap kouri moute desann, epi dèyè w se kraze w ap kraze brize kite dèyè wi. Ou menm ou panse w ap byen ale, epi fon gad dèyè pou w wè ki valè chay ki atè a. Lapè Bondye avè w. Ki valè chay ke w kite dèyè a? Ou di w ap avanse. Li di, nan konfesyon an, nou jwenn sa nan Lik chapitre 18, vèsè 10 a 13. Ann gade pou nou wè kisa l di. Lik 18, pou n al wè kòman konfesyon an li menm li fèt. Lik 18. Bon. Yes. Lik chapitre 18, vèsè 10 a 13. N ap li pou ou konsa, nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. De zòm monte nan tanp lan al lapriyè. Youn te yon Farizyen, lòt la yon pèseptè kontribisyon. Farizyen an te kanpe apa, li t ap lapriyè konsa, Bondye, m ap di ou mèsi daprè mwen pa vòlè, ni visye, ni adiltè tankou lòt yo. Mèsi daprè mwen pa tankou pèseptè kontribisyon sa a. Chak semèn, mwen pase de jou ap fè jèn. Mwen bay ladim ak tout nan tout sa mwen genyen. Vèsè 13, Pèseptè kontribisyon an menm te rete dèyè, li pa t menm gen kouraj leve je l nan syèl la. Li t ap bat lestomak li, li t ap di, Bondye, gen pitye pou mwen ki fè anpil peche. Lè sa a, vèsè 14 la, li bèl tou. Lè sa a, Jezi di yo, M ap di nou sa, se pa Farizyen an non, men se pèseptè kontribisyon an ki tounen lakay li ak peche, ak padon Bondye. Paske, yon moun ki vle leve tèt li, y a desann li, yon moun ki desann tèt li, y a leve li. Bondye beni w. Nan Sòm 113, salmis David di, De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent. Yon lidè sipoze yon endijan. Bondye beni w. Ou pa sipoze ap soulve tèt ou. E kèlkeswa moun k ap parèt devan Bondye, fò w parèt ak feblès ou. Ou pa ka monte tèt ou, ou pa anyen, tout an peche. Bondye beni w. Nou tout nou fèt avèk yon nati peche. Pa gen moute tèt la. Depi w ap parèt devan Bondye, ou sipoze parèt devan Bondye tou piti. Se sa k fè gen anpil moun ki pa renmen kantik sa a. Mwen fè nan kè mwen fè peche. Reziste devan Satan, o Senyè mwen, mwen fè. rele w ban m limyè. Mwen fèb nan kè, mwen fèb nan chè, pou m reziste devan Satan. O Senyè mwen, mwen fèb toutan, m ap rele w ban m limyè. Pran mwen jan ou wè m la, Senyè, san fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la. Jezi gran frè mwen. Menm si tout moun pa renmen l, ou menm chante l. Chante l. Paske se la Bondye ap wè w. Se la l ap wè w. Li te wè David la. Li wè David. Si David pa t desann tèt li la, l t ap fè David menm jan a Sayil. Bondye beni w. Menm jan l te fè Sayil la, li t ap fè David menm jan, li t ap rejte David menm jan tou. Men David gen imilite, lapè Bondye avè w. David di, wi, m peche. Men Farizyen an, li kanpe, l ap minimize lòt la. Lapè Bondye avè w. Di Bondye, m di w mèsi, m pa yon pechè. M pa yon vòlè. Lapè Bondye avè w, legliz la. M bay dim, m fè sesi, m fè sela, m pran ka pòv yo, m fè zèv, m al nan prizon. Lapè Bondye avè w. E pa sa non ki reyalite a pou Bondye. Se imilite. E w ap wè, pèseptè kontribisyon an nan feblès li santi devan Bondye, e petèt, lapè Bondye avè w, petèt, e kòmsi nan jan ke, e kòmsi pèseptè kontribisyon an santi l la, se pa peche l fè non, nan fason ke jan w konprann li an non, men konnen pandan l ap apwoche devan èt siprèm sa a gon jan pou l vini. Pa gen pèsòn moun k ap vin devan Bondye pou l vin tankou yon gwo nèg. Fò w desann ou pou Bondye ka wè kiyès sa. Paske n'était-ce pas Jésus-Christ, pa gen pèsòn moun ki t ap kanpe la. Non. Fò w kapab desann ou. E distans pou Jezi Kris vini pou l di wi, wi sèvitè sa a, m te gentan mèt li pou li a. Fò w vin yon fason pou w bese w, pou w desann ou, pou Jezi Kris wè imilite a, paske l di se yon gras. C'est par la grâce que je suis sauvé, par le moyen de la foi. Se yon gras li ye, se yon favè. M pa ka vini de fèt ke pou m konnen si m pa vòlè se mwen. Non. Si m pa pami sa yo, gade, gade, tankou li k ap mache nan lari a toutouni an, pou m konn se efò pa m. Non. Men se gras Bondye fè m, li rele m. E gras li fè m. E lè Bondye fè w gras, li rele w, li pran w. Kite l pran w nan, li gon nati l met nan ou. Nati l mete nan ou a, se nati sa ki fè lè w wè peche w oblije pè peche a. Chak lidè ki la sipoze gen nati sa. Chak lidè sipoze gen nati sa. Depi w delivre ou sipoze gen nati sa. Se sa k fè li pral mande pou w abandone, pou w vire do bay peche a. Kounye a, lè w vire do bay peche a, lè w fè fas ak peche a pou w kouri, fòk ou resevwa nati sa. Si w pa resevwa nati sa, ebyen w pral bay akolad avèk menm peche a. Lapè Bondye avè w, avèk menm peche a. Pa janm konnen pandan w fin konfese yon peche, ou vin fò. Lapè Bondye avè w. Ou ka jwe ak peche a, ou ka bay blag ak peche a, ou ka chita avè l. Lapè Bondye avè w. Non. Fè pridan. Lapè Bondye avè w. Wi, David di, mwen peche kont ou menm sèl. M fè bagay ke ou menm ou pa dakò mwen fè. Reseptè kontribisyon an, li desann tèt li devan Bondye. Li di Bondye, m mande w padon pou tout sa m fè ki mal. M ap gade Jòb. Jòb. Misye dèfwa, ki sa l fè? Li rann Bondye ofrann, li boule sakrifis bay Bondye. Li di, lè l fin boule sakrifis la, li di, bon, m boule sakrifis sa, petèt, pandan timoun mwen yo nan jwe, pandan y ap fete, yo nan blag, lapè Bondye avè w, yo ka di yon bagay ki ofanse Bondye. Lapè Bondye avè w. Se la w tonbe a wi, ou konnen w fò tout tan. Men gon peche k rele peche envolontè. Ou pa janm wo devan Bondye vre, ou toujou ba. Se sa k fè si w pa desann ou, w ap wè se pye Bondye k ap desann ou. Se sa k fè fòk ou dejanbe toujou bese w atè a pou Bondye pran w pou l leve w. Li di, Pèseptè kontribisyon an, si nou li nan Som 51, salmis la di, Efase tout sa mwen fè ki mal. Li konfese peche a, li pran yon dezyèm etap nan delivrans li. Poukisa? Paske avèk san Kris la ki koule sou kwa a, li peye pou tout peche nou. Se sa k fè, lè nou konfese peche nou, Bondye padone nou, li lave nou e li bliye peche yo. Ann li pou yo non, sèvitè. Jeremi 31, vèsè 34. Avèk san Kris la ki koule sou kwa a, avèk sakrifis ti mouton an, avèk san Jezi ki te vèse a, li peye yon dèt pou tout peche nou. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè, nou wè peche a nan de dimansyon. Gen sa yo rele peche adamik e peche pratik. Lapè Bondye avè w. Peche adamik lan, enben, ki sa li ye? Se sa ou fèt ansanm avè l. Li nan san w. Depi nan jaden Edenn, ou eritye mesyedam sa yo ki te dezobeyi Bondye. Kèlkeswa timoun ki fèt la, li fèt ak nati peche sa anndan l. Se sa k fè menm si timoun nan li te fèt jodi a, l mouri jodi a, Lapè Bondye avè w. Pa di timoun sa a kòmsi li pa t gentan fè peche. Li eritye peche adamik. Se sa k fè yo toujou di nou li enpòtan lè nou fè timoun yo pou nou prezante yo bay Bondye, pou epanye l de peche sa a. Epanye l de peche sa a. E peche pratik la, ki sa l ye? Se peche, malgre w vin jwenn Kris, li efase peche adamik la. Tout dèt ou te fè nan mond lan, li efase yo. E malgre w vin jwenn Kris, ou kontinye ap komèt de bagay ki pa nan volonte Bondye. Lè sa a, w ap mennen yon vi pechrès, w ap pratike peche. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, depi w wè Bondye li menm, li fin lave w, li fin pirifye w, konprann byen, tout sa w gen pou w fè, w ap peye yo. Lapè Bondye avè w. L ap padone w, depi w konfese, l ap padone peche a. Men, gen sa yo rele konsekans. Ann ale, sòlda. Jeremi 31, vèsè 34. Pèsonn p ap bezwen montre lòt moun peyi a kòman pou yo chache konnen Senyè a. Paske yo tout ap konnen m, depi sa ki pi piti a jouk sa ki pi gran an. Se mwen menm menm Senyè a ki di sa. M ap padone sa yo fè ki mal. Mwen p ap sonje peche yo ankò. Se mwen menm Senyè a ki di sa. Se mwen menm menm Senyè a ki di sa. M ap padone peche nou e m ap bliye tout sa nou fè ki mal. Lapè Bondye avè w. Sa vle di sa a li sele, pa gen asòti de la. Kèlkeswa jan sa ye, depi w konfese peche a, depi w wè peche a, premyèman, ou fin wè peche a, ou konfese peche a, enben Bondye li menm, l ap L ap padone. Ou pa sipoze doute sou sa. Bondye ap padone w. Pa gen dout nan sa. Ok, n ap kontinye. Pa bliye si w gen kesyon, si w gen sijesyon, swiv menm modòd lan. Li di, lafwa nan Jezi, sa vle di, si w konfese peche ou, ou dwe kwè ke Bondye padone w. Selon Women 10, vèsè 9, depi w wè peche w, ou konfese peche w, koulye a, mete konfyans ou nan Bon, l ap delivre w. 1 Jan premye, vèsè 12. Bondye fè nou vini pitit li, li sove nou. Nou gen asirans akoz pawòl Bondye di nan 1 Jan 5, vèsè 13 la. Kisa l di, sèvitè? 1 Jan 5, vèsè 13. E pa bliye, n ap mande yon ti silans, silvouplè. Yon ti silans. 1 Jan 5, vèsè 13 la di konsa, M ap ekri nou lèt sa a, nou menm ki kwè nan Pitit Bondye a, pou nou ka konnen nou gen lavi ki pap janm fini an. Ok. M ap ekri nou lèt sa a, nou menm ki kwè nan Pitit Bondye a, pou nou gen asirans ke nou gen lavi ki pa, sa vle di nou delivre. Konbyen moun ki kwè l delivre la aswè a? Si w pa kwè sa, ou pa nan chemen an. Lapè Bondye avè w. E si etanke lidè, ou pa kwè ke ou delivre, ou pa gen lavi ki pap janm fini an, yon moun, pa bliye nou di w, yon moun ki pou montre moun bon chemen an, fòk li menm li konnen bon che. Si w pa konn bon chemen an, ou pa ka montre moun. Moun ki konn bon chemen an, fò l asire ke li sou, li ka mennen lòt moun vin sove. N ap avanse. A la glwa de Dye. Ok. Yo di, li di vire do bay peche. Vire do bay peche a. Li di sispann fè peche. Ou pa dwe demere nan peche. Abandone peche a. Ezayi 55, vèsè 7. Sa vle di lidè a, li pa sipoze kontinye ap viv nan peche. Ou dwe sipoze mete yon fen ansanm avèk vi peche ou. Lapè Bondye avè w. Se sa k ap rann ke ou se yon lidè ki konnen bon chemen an. Yon moun ki kontinye ap viv nan peche, li pa gen lafwa nan Bondye. E moun sa pa pou Bondye tou. Bondye beni w. Li pa pou Bondye. Enben se sa k fè, yn fwa ke ou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, si w te nan plasaj, kite pla. Si w te konn bay manti, kite bay man. Si w te konn vòlè, kite vò. Si w te nan tripotay, kite tripo. Si w te gen de twa madanm, de twa mari, kite yo, lapè Bondye avè w. Paske depi w kontinye ap viv nan peche, ou pou sa, Satan. Wi sòlda. Yes. Ezayi 55, vèsè 7. Li di konsa, Se pou mechan an, se pou mechan yo kite move chemen y ap suiv la. Se pou malveyan yo wete move lide k ap travay nan tèt yo. Se pou yo tounen vin jwenn Senyè a, ki va gen pitye pou yo. Se pou yo tounen vin jwenn Bondye nou an, paske l ap padone tou sa yo fè. Mechan yo, kite move chemen nou t ap suiv la. Lapè Bondye avè w. Sispann vòlè. Sispann touye moun. Lapè Bondye avè w. Sispann bay moun kout lang. Vin jwenn Bondye vivan, Bondye kreyatè lan. Lapè Bondye avè w. Paske l ap delivre nou, l ap fè nou gras, l ap padone peche nou, l ap fè nou wè peyi kote Bondye wa. Se sa k fè l rele nou, antanke lidè, Piske l rele nou antanke lidè, gon chemen pou nou swiv. Pa bliye vrè chemen an, li rele Jezi de Nazarèt. E nou di w moun ki pou moutre moun bon chemen an, li rele, e se yon lidè ki responsab pou moutre moun bon chemen an. Sa vle di m sove, m ka di w, enben, ou sipoze vin jwenn Bondye. Enben, si m pa gen lavi nan mwen, m pa konnen m sove, m pa ka di pèsòn moun gen lavi, enben, m pa ka mennen pèsòn moun sove. M se yon avèg, m ap mennen yon lòt avèg, toulede, nou toulede n ap tonbe nan menm twou a. Lapè Bondye avè w. Avèg pa kondwi avèg. Oke. Li di, repare peche w yo. Sa vle di, yo dwe di w ou te vòlè men ou pa vòlè ankò. Lapè Bondye avè w. Ou te yon ansyen malfektè men kounye a ou pa malfektè ankò. Ou pa ka anndan legliz la e lè sa w ap fè malfektè, non. Madam entèl te lougawou men pandan l antre anndan legliz la li pa lougawou ankò. Se pou manman yo ka konfye l ak timoun yo. Pase wi l te konn vole lougawou men kounye a l anndan legliz la afè lougawou a l kite l. Bondye beni w. Madanm entèl pandan l te deyò a yo pa t ka konfye l ansanm ak mari moun men pandan l vin legliz la yo dwe konfye l ak mari moun. Mesye entèl pandan l te deyò a yo pa t ka konfye l ak madanm moun men pandan l la a yo sipoze fè l konfyans ak madanm moun. M te sa m pa sa ankò. Kounye a m ap mennen yon vi de pirite, de sentete. Se sa k pral rann ke peche pase m yo repare. Yon reparasyon, yon reparasyon de fèt. Si m pa ka repare peche yo, sa vle di m toujou menm moun nan. Lapè Bondye avè w. E gen yon istwa ke yo rakonte, yon mesye ki konn vòlè kabrit. Bondye beni w. E mesye a pandan kòmsi plizyè fwa yo arete l pou vòlè kabrit, men gon lè k rive, yo vin santi a bout a misye, yo tanpe misye. Lapè Bondye avè l, lapè Bondye avè w. Yo tanpe misye, e yo mete WC nan fontèn misye, ki vle di vòlè. Lapè Bondye avè w. E men Bondye fè misye gras pandan l fin tanpe a, Bondye rele misye, misye vin konvèti. Lapè Bondye avè w. Men pa bliye nan tout katye a, yo te konnen ki misye, siy nan sou misye a, se li vle di vòlè ka vòlè. E pandan misye vin konvèti kounye a la, epi gen moun kòmsi ki wè misye ap preche levanjil, epi yo vle entèprete siy nan ki nan fwon misye a. Misye di non, sa se, nou te konnen l se te vòlè kabrit, men l pa vòlè kabrit ankò, li se vrè kretyen. Lapè Bondye avè w. Se pa vòlè kabrit ankò, men se vrè kretyen. Fò w repare peche pase a. Sa m te konn fè yè, m p ap fè l ankò. Sa vle di, lidè a sipoze abandone. Lese tout peche, kite tout bagay ki mal, vin ranbrase Bondye. Mennen yon vi de la sanctification. Mennen yon vi de pureté. Lapè Bondye avè w. Si w pa ka konsa, w pa ka moutre moun chemen. E chemen sa a se yon chemen dwat. Li pa pran fatra. Lapè Bondye avè w. Pa bliye. E nou p ap kouri ansanm avè w. Nou p ap kouri ansanm avè w. E nou konnen gen kesyon pou poze. E n ap kite w la. Nou te pale de 5 etap nan delivrans lan. Lapè Bondye avè w. Nou pale 5 etap nan delivrans lan. Nou di w premye etap la se wè peche w. Lè w fin wè peche a, ou konfese peche w. Pandan w fin konfese peche a, ou pran yon dezyèm etap. Ou wè peche a. Lè m fin wè peche a, sa vle di konsyans mwen, m fè yon bagay ki mal, frè Fistel. Sa m fè k mal la, m wè se yon bagay ki mal. Depi m pa wè sa m fè a ki mal, m p ap janm pran konsyans non. e pa gen konfesyon tou. Pandan m fin wè peche a, imedyatman m ap gade peche a, m fin wè m fè peche a, paske pandan m ap gade l la, m ap gade l avèk yon konpasyon. E lè sa a konsyans mwen pral bat mwen an, ki pral pouse m pou m vin lage m devan Bondye pou m konfese. Lè sa a m pran yon premye etap nan delivrans lan. Lè m fin konfese peche a, ki se yon dezyèm etap nan delivrans lan. Enben, pandan m fin konfese kounye a la, m sipoze mete lafwa m nan Bondye, sa vle di m p ap doute, m kwè ke Bondye, depi m konfese Bondye padone m. Gen moun, malgre l ap priye, wi, dèfwa w konn ap priye, Satan deja pran imaj. Manti pou pa delivre l pran imaj li, li parèt devan w fa. Epi men ou menm pandan imaj la parèt devan w lan epi ou doute, ou fin priye tou wi. Depi w gen lafwa nan Bondye, ou gentan konnen peche sa m te padon, m te konfese peche sa deja, Bondye pa lafwa m di m Bondye padone m. Katriyèm etap la, li di sipoze vire do bay peche a, sa vle di m divòse ak peche sa. M divòse avèk peche sa. Peche sa kote l pase mwen m p ap pase la. Kote peche sa pile mwen m p ap pile la. Wout li fè m p ap pase nan wout sa paske m abandone l. Senkyèm etap la, li di repare peche pase w yo. Sèvitè a di fè bagay pou fè wè ke lavi w chanje tout bon. Lè w repare peche a, kounye a tout sa w ap fè, tout moun pral temwanye, di, o frè entèl, o frè entèl, frè entèl, m konn kiyès ki te ye wi, men kounye a, lapè Bondye avè w. Lè yo wè w, y ap temwanye paske ou gon reparasyon ki fèt. Bondye beni nou. Se la nou rete ansanm avèk ou e si gen kesyon, sijesyon n ap tande yo pou nou kapab avanse a la glwa de Dye. Frape men w bay Bondye glwa, frape men w. E ou menm ki pa gen feyè yo, ou ka leve men w. E si gen toujou, paske staff la kapab fè w jwenn youn a la glwa de Dye. Bondye beni nou. Yon ti silans silvouplè. E nan kesyon yo, nou kapab jwenn frè James pase nan koulwa a pandan m ap gade. Nou mèt fè m siy, si nou pa wè frè James, mèt fè m siy, leve men w, epi mwen pandan m ap gade w, epi m ap voye frè James al jwenn yon kesyon, pa vre? Ok. Nou genyen. Pou kesyon e sè Mackendy nou pa konn si wa si w jwenn repons kesyon m te poze a sè Mackendy m pa konn si w alèz si w gentan jwenn li oubyen èske pou yo repran l pou ou. M potko jwenn li lè m poze kesyon an, m gentan jwenn li men e sèlman dènye a kote nan senkyèm nan repare peche a sèvitè a soti yon tèks la ki apwopriye avè l mwen konnen l men m echape l. Kote li di fè bagay pou montre ke ou repanti tout bon. Li echape l. Li te konnen men l echape l men l pa fè referans pou sa senkyèm nan. Men li gen 2 Korentyen 5 vèsè 17 la, ou pa gen la menm? Matye 3 vèsè 8. Matye 3 vèsè 8. Ok, èske kesyon sa map di a sèvitè nou te di konsa e pou nou ba li referans ki mache avèk etap yo. Sa di se pandan w t ap site yo a, men w pa t ako dirèkteman antre nan detay yo. Ou te bay detay yo, sa fè l te poze kesyon, sa fè m mande l èske li dakò avèk kesyon pa l la. Men li di m se dènye a li pa jwenn, nou genyen se kòm referans 2 Korentyen 5, 17, li di repare peche w yo, li pale de repare, sa di lè w vin jwenn Kris, ou vin yon lòt moun, ou pa menm moun nan ankò, e ou jete tout bagay ansyen yo. E ankò, Matye 3, vèsè 8. Dakò? N ap avanse kounye a avèk Sen Jerry. Gen yon kesyon avèk nou, sè Jerry. Ou kapab poze kesyon. Ou kapab pase jwenn nou. Legliz Bondye beni. Mwen te genyen de kesyon, men frè Salomon reponn youn. Dezyèm kesyon se te kòman yon moun te ka repare peche? Li reponn mwen. Premye kesyon an, frè sèvitè a di konsa, yon moun konfese peche l, Bondye padone l. Mwen mande l èske se imedyatman moun nan mande peche a, Bondye padone l? Bondye beni nou. E Bondye beni nou. E sèvant lan di èske se nan imedya ke moun nan mande padon e Bondye li menm li padonew? E an nou li pou sèvitè e 10 lan, vèsè 9 lan. Women chapitre 10, vèsè 9. Mwen chèche tout sa la. 1 Jan. 1 Jan premye, vèsè 12. 1 Jan premye, vèsè 12. Vèsè 9, 10, 9. Ok. 1 Jan premye. 1 Jan? Women, Women avan. Women avan. Ok. Women 10, vèsè 9 la di konsa. 9. Si ou deklare ak bouch ou devan tout moun Jezi se Senyè a, si ou kwè tout bon nan kè ou Bondye te fè l leve sòti vivan pami mò yo, w a sove. Ok. 1 Jan, premye, vèsè 12. 1 Jan premye, vèsè 12. Li di konsa, Vèsè 12. 1 Jan premye, vèsè 12, mwen wè. Li vèsè 10 la. Vèsè 10 la di konsa, Men, si nou di nou pa fè peche, nou fè Bondye pase pou mantò, pawòl li pa nan kè nou. Vèsè 9 la di konsa, Men si nou rekonèt devan Bondye nou fè peche, nou mèt gen konfyans nan li, paske l ap fè sa k gen pou fèt la. L ap padone tout peche nou yo, l ap netwaye nou anba tout sa ki mal. Ok, mèsi. Se aksan sa a ke nou te bezwen. A la glwa de Dye. Lapè Bondye avè w. E premye vèsè a nan Women 10 la, li di, si nou mete konfyans nou nan Bondye, si nou konfese avèk bouch nou ke Jezi se Senyè a, n ap sove. Lapè Bondye avè w. N ap delivre. Dezyèm nan, li di, si nou konfese peche nou, Si nou gen konfyans nan Bondye, Bondye ap delivre nou. Sa vle di, peche a padone, se lè ou fin konfese peche a, lafwa w menm di ke peche a padone. Pou peche a pa padone, fò ou nan doutans. Lapè Bondye avè w. Fòk gen yon dout nan ou menm ki di w pa padone, men depi w pa nan dout, depi w konfese peche w, Bondye padone w. Sèl sa w bezwen fè, wè peche a, konfese peche a, epi li fidèl, li jis pou l padone w. Bondye beni w. E sòlda ou kapab fè yon ti chita, yon ti chita. E paske nou gen yon sijesyon pa frè Voltaire. E avan nou pa remèt frè Voltaire, nou pa konnen sè Jerry, satisfè avèk repons lan? Mwen satisfè avèk dezyèm vèsè a, men premye a, m pa satisfè avè l, Women, paske li klè, li di konsa, pou konfese, si w rekonèt Jezi Kris se Senyè e Sovè a, w ap sove. Sa se pou moun ki rekonèt. Eskize, sa se menm lafwa. Rekonèt la, pandan m vin rekonèt la, se menm mwayen lafwa a, m pa lòt. Lafwa a, moun ki rekonèt la, se lafwa l met nan Kris pou l sove l. Ou menm tou ki tonbe nan peche a, pa bliye le salaire du péché. Ebyen kounye a la, piske m kòmsi m te nan lanmò, m konnen si yn fwa ke m konfese, Bondye ap retire m nan lanmò, l ap mete m nan la. Se menm etap konfesyon an. Bondye beni w. Mèsi, mèsi. E nou gen yon sijesyon pa frè Voltaire. E pa ezite pandan ou gen, pandan n ap poze kesyon, reponn kesyon, ou kapab toujou, nou kapab toujou pran kesyon. Si w gen yon kesyon, ou kapab fè siy a frè James oubyen ou kapab jis leve men w, si w wè je m tonbe nan zye w, e m ap voye fè, m ap fè frè James rive jwenn ou pou l kapab pran kesyon yo. E avèk frè nou, avèk nou, frè Voltaire nan yon sijesyon a la glwa de Dieu. E pa bliye, mezanmi, e rete nan yon ti silans. Legliz Bondye beni nou. Gras Senyè a kouvri nou. E nou di Bondye mèsi pou nou kanpe la. Alò se pa ke yon sijesyon plis ke yon temwanyaj tou osi. E men pandan ke nou te ajenou, kote frè a t ap pale de peche, e ke peche kapab fè oswa kapab komèt moun adiltè, paske si tout fwa ou marye, ou pa gen dwa pou w wè de lòt fi ankò, si w gen mari w, ou gen madanm ou, ou pa gen dwa wè lòt fi, si w gen mari w, ou pa gen dwa wè lòt gason. Alò ke m ap pale nou de sa k te pase mwen. E m sonje yon lè te gen yon jèn fi m te renmen ansanm avè l. Alò m te renmen ansanm avè li, epi nou renmen, li te gen lòt mennaj ansanm, te gen lòt mesye ki te renmen ansanm avè l. Epi pandan nou nan rasanble ansanm, epi li wè sou mwen, mwen m wè sou li. E se li menm pou te konnen ke li te konn deja gen yon mennaj. Mwen m pale ansanm avè li, li reponn li dakò ansanm avèk mwen. E li gen yon lòt mennaj. Li te wè pou l kite mesye a, premye mennaj la pou l te ansanm avè m. E bon, sa m te vin panse, m te vin wè li, li menm nan, paske lè li te mande m, pandan m te pale ansanm avè li, li di m, èske se mayèt mwen ye? M di l non, m pa mayèt. E pandan li fin di m sa, epi m ale, m chita, m al reflechi, m di, wè, wè, wè dam sa, menm ke l nan legliz, men se yon moun k ap chèche moun ki genyen. E moun ki ka nan wotè, ki ka pase ansanm avèk li, pa moun k ap sèvi Bondye. M te vin rive menm ansanm avè l. Li lakay manman l. Manman l te dakò mwen pale m te renmen ansanm avè l. Li pa t menm konnen ke li pa t panse si te gen yon mennaj deja. E mesye a te renmen l. E lè nou vin rive yon moman, sa pa ka fèt. Bondye di, wè, m ap di w bagay, lè Bondye, moun Bondye chwazi, moun Bondye renmen, pa pito pran nan erè non. Sa nou la se verite wi. Ayayay. Lè mwen rive yon moman, m ansanm avè li epi gen pwoblèm agoch adwat. E sa m ap esplike nou a, se yon bagay ki klè. E menm pastè Daniel te konnen sa. Pastè Daniel konnen sa, sè Jenel konnen, tout moun sa yo, m pa ka di w ankò. Men frè Ernest la, ou konnen sa. Ebyen, lè nou rive sa pa ka rive fèt, bon nou tout bagay fini. Pandan m t anndan legliz, m pa t fin bon konvèti vre, Satan ankò repouse m ale nan bwè kleren. Epi tout bagay rive pa ka fèt. E mesye a li menm nan te renmen premye menaj la ap kriye pou li. E mwen menm m retire kò m. Premye menaj la pran li, li remarye avè l. E pandan yo marye, yo konn rete ap viv nan mezon mwen, mwen menm gen Bondye gentan ban m moun pa m nan. E pandan m ansanm avèk moun pa m nan, li menm nan, li lakay premye menaj li te genyen an. Mwen menm, dja mwen menm, Tout bagay pou mwen, tout bagay fini, mwen se bagay mwen, si m wè l nan wout, li ka gon pwoblèm, m ka ede l. Si m gen lajan nan men m, si li bloke, m ka ede l. Men se pa nan sans ke m konnen ke si li se yon moun pou mwen li ye, paske deja li marye. E se pa li menm m te ka vle respekte, sinon mwen m respekte Bondye ki anwo nan syèl la, plis ankò m respekte mesye a tou osi. E se pandan yon lè m ap travay yon kote, sa vle di m ap koupe kout kout, m ap ka fin ban nou bay yo pè, paske se pa sèl mwen ki genyen. E se pandan te gen yon lè m ap travay yon kote, nan yon koperativ, epi li te konn kote m ap travay la, li kay mari. Epi li rive, li vin, mwen t ap pase, li vin pase, li salye m, mwen salye l tou. Epi nou pa wè lè w ap travay, li di wi la m ap travay. L ale. Yon lòt te ka pase, apre 3 jou, li vin tounen ankò, li pase, li salye m, m salye l. Oke, l ale lakay li. Moun nan travay, mwen pa gen pwoblèm ak sa, li ka salye m, salitasyon, sa pa vle di yon bagay pou sa. Men mwen se yon moun ki trè sansib anpil. Apre yon lè li vin vini, li di, m gen yon pwoblèm la wi, m vin la pou wè si w ka ede m. M di, sa w genyen? Li di ke pwoblèm m genyen an, e se sante m pa twò bon, e m gen m ale lopital, e doktè ban m achte yon medikaman, epi m pa gen lajan. M gen bag sa a, m gen bag sa a, se bag maryaj mwen an. Epi m bezwen ba, m bezwen al mete nan pla, m pa konn kote pla yo ye bò isi a. E sòf ke m wè si w ka ede m. M di, èske mari w konnen ou pral mete bag la nan pla l? Li di, wi, m te di l sa. M di, oke, pa gen pwoblèm. M pral mete nan pla l nan pou ou. M pran bag la nan men l, kòman vle m fè sa? M mete nan pla l. M pran lajan pou li. E lè m vini lajan nan men mwen, m bay lè pou l pase pou l pran lajan. Lè l vini, li pran kòb la nan men m, li ba l kòb la. L ale avèk kòb la, l arive fè. Bag la nan pla l. E m menm bay resi an yo ban mwen an. M di, e lè w vle lajan, w a vini, mwen m ap bay pran l pou ou. San okenn move entansyon nan tèt mwen. M te kapab di wi, m pral pran bag la pou m ret ansanm avèk li, paske m te renmen ansanm avèk li. Li di se non, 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 non. E lè mesye a vin bezwen bag la, pa mande frè mande kote bag la, li pa t di mesye a anyen. Pou moun sa yo, pou li menm nan, li pa di mesye a anyen, epi mesye a fè tèt cho, mesye a pale bagay pou bag la. M pa konnen sa w vle di mesye a bon, lè rive yon moman li pa ka sipòte ankò mesye a di m ap mete w deyò nan kay la, fò w ban m kote bag la ye. Li pale avèk mesye a. Li bay mesye a verite. E mesye a di, bon, kouman m pral fè parèt devan frè Voltè? Ou kwè frè Voltè se pa. M kwè ke lè bagay la pale, gen moun ki te ka menm panse se pran m pran bag la nan men li, se mwen ki bay pawòl, e tandiske m pa t gen anyen m te di ansanm avè l. Sèlman se li menm ki konnen si te gen respè, m te renmen ansanm avè li, li se yon madanm marye, kounye a la si gen pwoblèm ekonomik lakay li avè mari li, li pa t gen dwa te pote bag la ban mwen pou te vin desann tèt mesye a devan mwen menm. Men mwen menm kòmsi m pa ka sou sa, mwen se yon byen m ap fè, tout moun kapab gen pwoblèm. M pran bag la mwen m ale nan plan pou li. M pran lajan. Epi lè mesye a vini, mesye a vin kote m. Mesye a rele m, li di m, tèl jan tèl mannyè, m di wi. M di monchè konn sa pase, m avè w nou pa gen pwoblèm. M di men kouman sa ye, men kouman sa ye, dam nan pote bag la ban mwen. M di men kouman l fè sa, men kouman sa fèt, men kouman sa fèt. Misye di m èske w ka, m di monchè si w vle konnen m pral vin kote bag la ye. Ebyen jou m arive, m ale, lè ti bon m pote bag la ba li, pa gen pwoblèm, lè l vin pote bag la, m vin pran bag la, li vini, m pran bag la, bag la nan men mwen, m vini al pran bag la, m al ansanm avè l pran bag la. Lè li di sèvitè, m pa prale, m ap ba w kòb la. Ban m lajan, pa gen pwoblèm ansanm avè li, mwen m al pran bag la, m pote bag la ba li. Lè m fin pote bag la ba li, li di sèvitè, mèsi pou bag la ou fè m jwenn, pou m reyisi bag la. Sa vle di pou mwen menm, nan sa ki pase a, pou m pale avèk tout moun, mwen di w sa ke fòk ou evite w. On moun ou te gen relasyon avèk li, depi yn. fwa yon sòt de relasyon avèk li, relasyon te vin gate, ou vin gen yon lòt moun ki pran responsablite w, ki marye ansanm avèk ou. Moun sa pa gen anyen pou ta wè ansanm avè l. Men si w al fè sa, rete misye Dieu, se relasyon mesye moun ou ansanm avè l la w ap desann. E fi a tou, e gason an tou osi. Sa vle di se pou nou bay sa nou gen nan men nou valè. E sa nou ap esplike nou an, se yon bagay ki pase konsa vrèman vre. M kwè ke gen anndan la, gen moun ki te konnen sa ki te pase a. E l ap rete avèk nou, ke Bondye beni nou. Mèsi, mèsi frè Voltaire e pou pakou a e m kwè anpil moun kapab kopye e pran nòt de sa. E yon ti silans silvouplè, yon ti silans. E nou gen yon kesyon frè. Evanjelis nou, konferansye nou. Yon kesyon ki anndan kesyon ki se 3 kesyon. Tande byen. E malgre ke nou pa poze kesyon, men moun nan pa vle la non, e lè jwenn moun nan pran kesyon an di nou kapab poze kesyon an pou moun nan, se sa l di. E Kesyon an di konsa, Ki diferans ki diferans antre lidè e lidèchip? Lidè e lidèchip. E ki e ki fonksyon yo? Ki diferans antre lidè e lidèchip e ki fonksyon yo? Sa se 4 kesyon pou yo. Alelouya Bondye beni nou gras Bondye kouvri nou e ki diferans ki genyen antre lidè e lidèchip nou te di l talè a lidè a se pèsòn nan lidè lan se pèsòn nan. Lidèchip lan se responsablite a oubyen travay moun nan ap antreprann nan. Lapè Bondye avè w. Pastè Daniel se pastè a, li se lidè lan, epi legliz lan se lidèchip la. Bondye beni nou. Èske nou konprann? Legliz lan se chaj ke li ap antreprann nan, se li menm ki travay la, ki lidèchip la. Bondye beni w. Se travay ke l ap antreprann nan. M te pran egzanp talè a sou monitè yo e monitris yo. E m te di yo se yon lidè. Sa vle di lè w ap rele l lidè a se non an. Bondye beni w. E travay moun nan ap fè a, lidèchip la, se travay moun nan ap fè a. Sa vle di e si e Sè James li responsab e klas dam nan, li antanke yon monitè, li gen yon lidèchip kòmsi klas dam nan kòm yon lidèchip, kòmsi l ap egzèse yon lidèchip nan nan dam nan. Lapè Bondye avè w. L ap fè yon travay nan klas dam nan. Bondye beni w. Sa vle di, se sa k fè, li sipoze pran travay, te di, li sipoze se yon moun responsab. Sa vle di, yon lidè, yon moun ki lidè, li sipoze gen yon responsablite. Bondye beni w. Yon moun ki lidè, li sipoze gen yon responsablite. Bondye beni w. Sa vle di, responsablite a se sa moun nan ap antreprann nan menm. Dyak la se lidè a. Sa vle di, sa moun nan ap antre kòm fonksyon an, se lidèchip la l ap egzèse. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, li gen yon travay, li gen yon bagay l ap antreprann. Li gen yon bagay l ap kòmsi egzèse, li gen yon travay ke l ap fè pou Bondye. Se sa k fè nou chak ki la a, e an dotre tèm nou se yon lidè. Men nou chak ki responsab yon travay, travay ke n ap fè a, se li menm ki lidèchip la. Lapè Bondye avè w. Bondye beni nou. Bon, nou pa konnen èske moun nan satisfè de sa, paske nou pa nou pa gen non an, men m pa konnen èske li satisfè. N ap pase nan yon lòt kesyon. E sa moun nan tou ekri, li di nou kapab poze kesyon an pou li. De kesyon. Premye kesyon an di konsa, èske se tout peche ki padone tousuit? Èske se tout peche ki padone tousuit? Apre sa, li di, èske pa gen yon pri pou peye apre? Lè peche a fin padone, èske pa gen yon pri pou peye? Bon, mwen konsa gen la? Èske pa gen yon pri pou peye pou peche a apre? Bondye beni nou. E talè a nou te pale de konsekans. Lapè Bondye avè w. E se sa k fè nou di w yon kretyen, se pa lè yo di w yon kretyen, ou pa di yon moun ki pa ka peche. Bondye beni w. Lè w di yon sèvitè Bondye, ou pa di yon moun ki pa ka peche. Men se yon moun ki peche, men ki konnen l peche, li pa ret atè a. Bondye beni w. Se yon moun k ap mache, li konnen l ap mache, l frape pye l, li tonbe, li pa ret benyen nan labou a, nan pousyè a. Enben, se sa k fè moun sa a, souvan fwa, apot Pòl di, M ap kouri sou wout mwen pou m mete men m kote m dwe rive a. Kèk pafwa, dèfwa pandan m ap kouri a, epi kòmsi, e m gen dwa, kòmsi yon erè k pase, epi m pase pye m, pye m frape nan yon wòch, m sot tonbe. Men pandan m sot tonbe a, Gon refleksyon pou m fè, fò m konnen m nan yon kous. Ah, se nan yon kous m te ye, men m tonbe la, pandan m tonbe a, kounye a la, kisa m pral fè? M pral vire gade, m gad agoch, m gad adwat, epi m leve atè a, m souke, m souke kò m, etire pousyè, epi m kontinye chemen m. Filipi 3 vèsè 12. Se sa fè li di peche e kretyen an pa demere nan peche. Li pale de demere, demere nan peche. Kretyen an pa ka demere nan peche. Bondye beni w. Se sa k fè li di, si ke ou konfese peche w, li fidèl, li jis pou l padone w. Bondye beni w. E pou peche a pa padone, se sof ke kòmsi ou pa konfese peche a, ou pa gen lafwa nan Bondye, ou pa abandone peche a. Lapè Bondye avè w. Men depi ou konfese, ou wè peche a, ou konfese peche a, ou gen konfyans nan Bondye. Pandan w gen konfyans nan Bondye, ou abandone peche a, ou kite peche a, ou vire do bay peche a, Bondye li menm l ap padone w. Mèsi. M pa konnen gen yon fasad ou pa reponn ladan l. Èske moun kapab peye peche a? Konsekans. Premye sa m te di, m te di se konsekans. Paske talè a m te pale sou sa, m te pale de kòmsi de tip de peche. M te pale de peche adamik e peche pratik. Sa vle di, kèlkeswa peche yon moun fè, pandan ou te deyò a, Bondye di, Dieu s'en tenu compte les temps d'ignorance, pandan ou vini an, enben li padone peche w, li fin lave w, ou batize, ou nan sentsèn, ou gentan konnen, nan Jan 8, 44, li di tout moun k ap bay manti, se pitit Satan. Men kounye a, si m vin ap bay manti kounye a la, se vre, m konfese m ap padone l. Bondye ap padone m, paske li di la, Bondye vle pou tout moun sove. Li vle pou tout moun sove, li pa dakò menm on moun pèdi. Se sa k fè li mete tout kondisyon nèt pou kapab retounen vin jwenn Bondye. Li di, si peche nou pa padone, konnen se nan lanfè nou prale. An nou li pou n wè nan Jan 3, Matye, ann li nan Matye chapit 25 vèsè 46. Depi peche a li pa padone, ou prale tou dwat nan lanfè. Se. Zafè depi w wè Bondye pa padone peche w, ou mèt kriye. Matye 25, vèsè 46. Apre sa, l ap voye yo resevwa chatiman ki p ap janm fini an. Men, pou moun ki te fè byen yo, y ap antre nan lavi ki p ap janm fini an. Ok. M ap reli l pou nou. Apre sa, l ap voye yo resevwa chatiman ki p ap janm fini an. Men, pou moun ki te fè sa ki byen yo, y ap antre nan lavi ki p ap janm fini an. Bondye beni w. Se klè, yon moun Bondye pa padone peche l, men yon moun ki pa konfese peche l, yon moun ki pa jwenn padon nan men Bondye, moun sa a, li prale tou dwat nan lanfè. Sèl mwayen yon moun ka sove, se lè Bondye padone peche w. Konsa sèvitè ki di, e ala bon sa bon pou yon moun lè Bondye pa gade sou sa l fè. Lapè Bondye avè w. Salmis David di nan Sòm 51 vèsè 4 la, li di, Lave m, foubi m pou wete fot mwen fè a. Sa vle di fot la se yon kras ki tache anndan m, ki tache anndan m. Sa vle di fòk san Jezi kapab pase anndan m pou netwaye anndan m, pou l kapab retire tout kras peche ki anndan m. Si san Jezi pa dakò epanye m de peche m ap fè a, si l pa dakò padone m, mwen la pou lanfè. Lapè Bondye avè w. E ou menm tou, si w pa dakò wè peche w pou padone peche w, ou prale nan lanfè. E se si kèlkeswa jan w te ye, kèlkeswa moun ou te ye a, depi w ap plede fè peche, ou pa wè peche w, ou pa gen konsyans, ou pa konfese peche w pou Bondye padone w, ou pa sove. Se pa bliye nou di w, delivrans lan li fèt etap pa etap. Fò w dakò pou w antre nan etap delivrans lan. Si w pa konsa, enben ou pa ka ansenye moun. Ou pa ka montre moun chemen an paske ou pa delivre. Ou toujou anba esklav Satan, anba esklav peche. Ou se esklav peche. Depi yon moun se esklav peche ou poko delivre. Yon kretyen sipoze esklav Kris. Ou dwe fè tout sa Kris mande pou fè. Ou dwe obeyisan ansanm avèk la parole de Dieu. Depi se peche wap pratike lè sa ou vin esklav peche a. Se sa fè li di se satan ki papa nou. Depi nan kòmansman satan pa fè lòt bagay kisa l fè? Se bay manti, twonpe moun, akizatè. Tout moun kap fè pechel gon sèl papa ki rele satan le satan le dyab. Kèlkeswa moun ou ye a depi ou tonbe nan etap sa ou pitit satan. Bondye beniw ou pitit satan. Sa vle di sèl mwayen pou pa devni pitit satan kisa ou dwe fè ou dwe wè peche a. Ou wè peche a, konfese peche a, mete lafwa w nan Bondye, e sa k bèl la, si w pa gen lafwa, ou p ap ka resevwa l. Se lafwa w ki pou di w padone. Bondye fè w gras. Se lafwa w ki pou di ke Bondye retire w kote w ye a. E se sa k fè w wè, apre Bondye fin voye mesaj bay David, ki sa l fè? Li chire rad sou li, l al benyen nan sann, l ap imilye l nan pye Bondye. E lè David vin sispèk kòmsi Bondye fè l gras, lè sa l leve atò. Li benyen, li met rad sou li, li manje. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, peche a, peche a, li detèn ou. Peche a kraze tout sistèm ou. Se sa k fè w pa ka demere nan peche a. Ou pa ka kontinye ap viv nan peche a. Paske peche a se yon pwazon li ye. Se pou yon moun vin devni yon vrè lidè, fòk ou kouri pou peche. Fòk ou kite peche de kote pou swiv etap delivrans yo. E lè sa a, kounye a la, ou kapab montre moun bon chemen an. Bon chemen an, se Jezi Kris, chemen laverite e lavi. Chemen ladelivrans. Si yon moun pa konn chemen sa a, li di, si yon avèg ap mennen yon lòt avèg, Matye 15, vèsè 14, yon avèg ap mennen yon avèg, nou toulede a n ap tonbe nan menm twou a, pa gen echap pou ou. E moun nan e kondwi l ap kondwi w, bon je l pete. Men twou a devan l li pa wè l pral tonbe nan twou a e l ap mennen w. Lapè Bondye avè w. Gen kèk fwa Bondye kite w menm paske ou nou inyoran twòp. Nou inyoran twòp e gen moun gen moun gen moun konn ap viv. Gen moun konn ap viv konn ap wè menm. Gen bèje yo konn sa bèje ap mennen byen wi. Yo konn sa lidè ap mennen byen. Yo konnen men yo dakò kite nanm yo la. W ap pèdi pou laglwa de Dye. Bondye beni w. Ou konnen la, ou konnen lè w pa ka sove vre. Ou konn sa k ap regle la, ou konn tout ti kwen nèt. M te gen yon sèvitè k t ap pale ansanm avè m. Li konnen, li di, li nan legliz la wi. Li konnen kòmsi nèg yo dèfwa, miche menm an k ap eksplike kòmsi e nan komite a nèg yo, pastè, dyak, yo youn konn lòt. Dèfwa m konnen frè Frisnèl avèk e sè entèl. Mwen menm plis ke m avèk sè entèl nou nan komite a la, menm si w wè nou prèt pou mete men n ap batay. Nou youn pap akize lòt. Nou youn pap repete afè lòt. Pawòl sa pap pale. Lapè Bondye avè w. Misye eksplike m li konnen, li konnen, li konnen, li konn pastè a nan dezòd, li konn dyak la nan dezòd, yo konnen men yo still kite nanm yo la. W ap pèdi pou laglwa de Dye. Kesyon? Ok. Sèvitè Bondye beni w. E nou gen yon kesyon ki di konsa, Ki mezi de prekosyon ou kapab pran avèk yon moun ki konèt tò li avan chak moman sentsèn? Men kan l fini, li tounen nan menm sa l te ye a avan, oubyen nan menm sa l t ap fè avan. Ki mezi de prekosyon ou kapab pran avèk yon moun ki rekonèt tò li avan chak moman sentsèn, men kou sentsèn nan fini, li tounen nan menm sa l te ye a? Bondye beni nou. E mwen m pa gen oken mezi m ka pran avèk moun sa, sof ke on kodèl la, se li pa kretyen. Li pa kretyen. Li moun sa se pen l vin manje. Li vin bwè diven men li pa kretyen. Bondye beni w. Paske kretyen an gon jan pou l ye. Kretyen an, kèlkeswa kote l ye, li dwe prepare. Se pa kesyon de moman sentsèn non m prepare. Apre sentsèn nan, si Jezi vini. Hein? Si lanmò pase pran w avan sentsèn nan. Bondye beni w. Sa vle di moun sa a se yon moun ki kòmsi l ap jwe avèk lanfè. Nan langaj ayisyen an, li di w w ap jwe a dife. Bondye beni w. W ap jwe a dife, papa. Mache tou sove. Gen kote w ye, gen kote w ye menm si ou pa t janm gen chans pran sentsèn, men depi w te prepare, ou pral. Lapè Bondye avè w. Sa vle di la a, se pa kesyon w ap prepare pou sentsèn, se pa kesyon w ap prepare kòmsi nan yon sans ou konnen dimanch maten an fò w vin legliz, fò w kenbe chan desperans, fò w kenbe Bib nan men w. Men ou konnen kretyen an sanble Jezi lè l sèl, lè l pami moun, sipoze sanble Je. Mwen nan fènwa, m sipoze sanble Je. M nan yon ti kwen pou kont mwen, m sipoze sanble Je. Jezi! Paske li di, m ap vini tankou yon vo. Yon lè ke moun pa t atann, e nan lè sa m ap vini nan plen minwi. Ahh e sa k fè w wè gen anpil moun legliz si yo te konn si yo te konnen Jezi t ap vin demen si Dye ve yo tout t ap sove. Men m regrèt sa pou nou bann radòtè. Lapè Bondye avè w. Mwen m regrèt sa pou nou. Nou bouke chire soulye pou granmesi. Nou bouke chire rad pou granmesi nou pa pral oken kote. Lapè Bondye avè w. Non, se aktivite nou vin fè nou pa pral oken kote. Paske se lè nou la nou kretyen, lè n legliz la n kretyen, lè n devan pastè nou kretyen, nou se ti sen, nou sentaniz. Lapè Bondye avè w. Nou se madan Jezi. Lapè Bondye avè w. Gon pakèt madan Jezi anndan, on pakèt jèn madan Jezi. E pastè pral dekouvri yo e lè vant la ap monte. Madan Jezi yo ye, lè yo la e ti sen yo ye epi Bondye beni w sòlda. Sèvitè Bondye beni w. E nou gen yon lòt kesyon ki di konsa, Èske David pa t peye peche l te fè a, menm lè Bondye te padone peche l la? Bondye beni nou. David peye l bouke peye. David peye chè. E pa peye David peye ankò. E pa peye David peye ankò. Bondye beni nou. Kèlkeswa moun nan men byeneme. Pa gen yon tip de moun, si l peche l pap peye. Pa gen yon tip de moun, pa gen yon lòt tip de moun. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sa w fè a. Men kounye a la, se atitid la Bondye pral gade. Atitid la wi Bondye pral gade. Kòman w ye? Gon fason, e pito se Bondye k fè m peye l sa m fè a, tan se nan lanfè m ale. Lapè Bondye avè w. M te pran yon imaj ansanm avè w wi. Sayil, pandan l fin peche, si l fè menm jan ak David, li ka wè laglwa. Kisa w wè Farizyen an vin fè la a? Li vin moute tèt li sou Bondye. Se kòmsi la, lè yon moun prezante l konsa, m vini, m ap mande frè Frisnel prete yon bib, m vini m rape l nan men frè Frisnel, oubyen m vini m fè, prete m bib la. Men non, lapè Bondye avè w. Se prete, se yon favè l ap fè m, l ap prete m bib la. Fò m gon jan pou m prezante devan l. Men pa bliye m pa gen bib la, m pa genyen l, l ap prete m li. Padon an, m pa gen padon an, e m peche deja, s on pechè m ye, li gen sèl pitit li a l bay li pou l mouri pou padone peche m. Si m pa gen mwayen pou m padone peche, se li menm ki genyen, gon fason m ap vin mande l, fò m desann mwen devan l. Fò m pa moute tèt mwen pou m konn s on gran m ye, m pa gran m pa anyen, se fatra m ye pou m di Bondye, s on fatra m ye devan w, men m desann ou. Se menm David wi ki chante chante sa. Li di de la poussière il retire le boue, du fumier il relève l'indigent. Li di wi m son endijan m te ye, men kòm Bondye pran m. Kote l pran? Li imilye l devan Bondye. Pa gen bagay ki bèl konsa lè yon moun rekonèt li fèb devan Bondye. Rekonèt ou toujou fèb devan Bondye. Prezante devan Bondye toujou fèb devan Bondye. Devan Satan ledyab. Lè w rekonèt ou fèb devan Bondye, devan Satan ledyab ou kanpe fò. Non. Devan Bondye m fèb, men devan Satan ledyab m son gèrye. Yes. Paske favè a se Bondye ki fè l. Gras la se Bondye ki fè l. Bondye beni w sè. Bondye beni w sèvitè. Nou gen kesyon nou te poze talè a. E moun ki poze kesyon bezwen genlè bezwen plis, bon m pa konnen, men l ta bezwen w pote plis presizyon pou li sou kisa, sou prekosyon li kapab pran avèk yon moun, a di jan te poze w la, avan sentsèn ki rekonèt li fè yon tò, men aprè sentsèn, aprè fin pran sentsèn nan, li rekontinye ap fè menm sa l te fè avan an. A di moun nan bezwen pote plis presizyon sou sa pou li. Ki prekosyon l ka pran ak moun sa a? Prekosyon. Byen petèt li kapab, eskize wi, byen petèt li kapab se yon fanmi li, byen petèt li kapab se yon zanmi pwòch li. A di, li ta moun nan ta bezwen yon liy, e si l ta, ki limit li kapab genyen avèk moun sa a, pou l pa sibi menm bagay sa de tanzantan. Di moun nan pou l abandone. Abandone peche. Bondye beni. Menm si w wè, menm si w wè pandan l pral nan sentsèn nan l mande padon, li pa padone vre, paske l pa abandone peche a. Men li gentan konnen pandan l fin sot nan sentsèn nan li pral fè menm tenten an. Ki prekosyon, ki konsèy w ap bay moun sa? Di moun nan, ou sipoze abandone peche w pou Bondye ka padone w. Kite peche a, abandone l, kouri lwen peche a. Sispann fè peche a. E pa chak ou fin sot nan sentsèn pou tonbe nan menm tenten an. Abandone peche. Abandone peche w e repare peche pase a. Ebyen kounya la, ou pral wè si moun sa li menm li abandone peche a. Se lè kounya la, pandan l sot nan sentsèn, ou wè l toujou ret kretyen. Pandan moun nan sot nan sentsèn, ou pile pye l, ou wè l anplwaye sajès, li anplwaye imilite. Pandan l sot nan sentsèn, ou wè kòmsi, antanke vwazinaj, ou wè kòmsi li pa met leve jip li met nan tèt li. Lè sa w ap wè moun nan, li repare peche a. Se sa wi sèvitè a sot di w, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Si toutes choses devenues nouvelles, enben ou sipoze repare peche a, viv nan yon lòt fason pou Bondye kapab wè ou se yon òm nouvo. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Non, sèvitè ou kapab fè yon ti chita. Fè yon ti chita, bwè yon ti dlo. Donk se sa nou kapab ofri w antanke konferansye nou. E se yon ti dlo nou kapab ofri w e nou kapab ba w yon ti sirèt. Ok, nou rive nan moman nou genyen 2 sijesyon. E m konnen lè a fè lagè. E n ap mande avèk moun yo, silvouplè, pa pran twòp. Premyèman, n ap pran Sè James avan. Nou konn Sè James pa pale twò long. N ap pran Sè James. Wi, mwen dakò, mwen fini. Mwen fini. Bondye beni nou. Gras Senyè a kouvri nou. E sijesyon m genyen an, se sou kesyon moun nan poze de fwa. Byen ke m pa konn kiyès ki te poze l, se pa mwen menm ki te poze kesyon an, men m santi repons moun nan ap chèche a, mwen santi se sa k fè mwen mande pou m fè yon ti pale de sa. Daprè mwen menm, moun nan vle mande, pa egzanp, si mwen alèz ansanm avèk sè Ose, epi sè Ose toutan toujou ap fè m sa k pa bon. Epi chak tan sentsèn pral rive, li vin jwenn mwen, Sè James, m mande w eskiz, m mande w padon, m p ap fè sa ankò. Epi kou sentsèn fini, li retounen ap fè m menm sa l te konn fè m yo toujou. Daprè mwen menm se sa ke moun nan bezwen, sa vle di la a, ki limit m dwe pran avèk sè Ose, k ap pede fè m sa k pa bon, epi chak lè sentsèn pral rive, li vin mande m padon. Lè sentsèn fini, li retounen nan menm salte a ankò. Daprè mwen menm, konsèy pa m pou moun sa a, ke moun nan ap fè w ditò, epi chak sentsèn li vin mande w padon, aprè li retounen nan menm bagay sa ankò, moun sa a kòmsi pa okipe l. Se kòmsi pa gade moun nan li menm k ap fè sa l ap fè a. Pa gade moun, la ou wè deja se yon ènmi k ap itilize l. Se yon ènmi k ap sèvi avè l, li menm pou l deranje w. Epi lè sentsèn pou l vin mande w padon, se pa vre. Li pa, anndan kè l li pa mande w padon vre. Si li bezwen vin la pou l vin pran sentsèn pou l fè moun wè, pou moun pa di, o gade gwosè entèl oubyen gwo frè entèl pa pran sentsèn. Se sa l bezwen, li vin mande w padon yon fason, lè l vin nan sèk la la, li maske l vin nan sèk la la, pou moun pa sispèk li. Men, anndan kè l vre, anndan kè l gon fènwa. Tankou Jezi Kris di, si limyè ki anndan w lan etèn, e pa ti fènwa anndan w fènwa. Bondye beni w wi. Se ti sijesyon sa m t ap pote, ke Bondye beni nou. Mèsi, sè James. Mèsi. Yon ti silans, silvouplè. E bon, nou p ap di anyen. Donk, n ap pran yon lòt sijesyon pa frè Frisnel. Bondye beni nou. Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou favè l, e pou sa ke l ap fè nan lavi nou. Se enpòtan, lapawòl se enpòtan. Malgre moun yo pa tèlman damou lapawòl, yo plis renmen danse. Men kote gen lapawòl, gen mwens moun k ap tande. E nou di Bondye mèsi pou tout moun ki prezan, chak moun ki renmen lapawòl. Depi w renmen lapawòl, ou renmen Bondye. Si w pa renmen lapawòl, m pa vle di ou renmen Bondye, paske pawòl la se Bondye menm. Kote gen pawòl la la, Bondye la. Alò, limyè ke nou te vle fè sou menm pati sa, chak moman sentsèn, oubyen moun nan toujou gen pwoblèm avèk moun nan, men chak moman sentsèn, li toujou rejwenn moun sa a pou l kapab patisipe nan sentsèn. E nou wè souvan pastè toujou preche sou evenman sa yo, pou pwoblèm sa yo, pou yo pa ta poze. Men gen moun ki toujou rete nan menm bout wout la toujou. Ki vle di, mezi ke w bezwen pran avèk yon moun tout tan k ap deranje w, se mete l apa. Li klè. Depi w wè moun nan gade l ap menase sali w, se mete moun sa de kote. Pa nan konvèsasyon avè l, ou pase ou salye l, antanke nou se yon sèl kote, di se kretyen l ye, ou pa ka nan ènmi avè l, w ap salye l nan chemen, men ba l yon bout, ba l bout kòd, ba l distans li. Paske se pa sa l ap rale w, w ap tonbe nan menm twou avè l. Se ti bagay la klè jèn ye a. Paske lè w se kretyen pa gen afè tenten tenten non se frè non non. Depi moun nan pa vle fè chemen sali a, se mete moun sa de kote. Paske ou menm tou l ap deranje w, l ap rale w. Paske se yon fòs lakay ki gen nan li menm. Men tout tan ou menm ou zanmi avè l, ou toujou ap bay, w ap padone l, ou padone l, ou padone l, epi ou wè ke li toujou nan menm sikonstans la, se mete l de kote. Dye mande pou nou padone se vre, men gen yon limit. Gen yon limit rive e m pa ka padone ankò, paske mwen se gade se kòm se yon ti jwèt anpil. Donk fò m mete w de kote, fò m fè w konnen se kretyen m ye, m pa gen de karaktè. Karaktè, de karaktè se yon sèl karaktè w genyen, yon sèl karaktè, ou gen yon sèl figi. E figi w nenpòt kote w rive pou prezante, se yon sèl figi pou genyen. Pa gen de figi, de karaktè. La w bay yon figi, epi lòt bò a ou se yon agranman. Ke vle di fòk nou chanje totalman pou n al nan syèl. Se pa sa, n ap tande syèl, nou p ap antre nan syèl. Bondye beni nou. Alò, sèvitè, e kòmsi pran yon mezi de prekosyon ansanm avèk yon moun, sa pa vle di ou pa padone l pou sa. Ou ka toujou padone yon moun, men ou pa ka viv avè l. Sa vle di ou gon limit paske le salut est personnel. E. rale yon moun pou l sòti nan twou a, epi li menm l ap rale w, olye pou l sòti, l ap rale w, l ap fè w tonbe nan twou a. Sa vle di, ou pa ka lèse ou menm pou tonbe nan twou a, w ap oblije pran yon prekosyon. Bondye beni w. Ok, mèsi. E nou gen yon kesyon, sèvitè? Yon kesyon? Kesyon an di konsa, Èske w kapab peche? Èske w kapab peche? Oubyen, ban m poze l konsa, èske m kapab peche si yon moun nan asanble a sèvi m pèsekisyon, si mwen pran limit mwen ansanm avè l? Èske m kapab peche pou sa? Bondye beni w. E, alò, si w pran limit ou ansanm avèk yon moun, sa pa vle di w peche pou sa. Men kounye a la, fò w veye pou w pa ènmi moun nan. Bondye beni w. Veye pou moun nan pa vin yon ènmi pou ou. Lapè Bondye avè w. A, m te alèz ansanm avèk frè Dolmè. Frè Dolmè fè m yon bagay, m pa alèz ansanm avèk li ankò. Men, menm akolad la, menm kè a, menm lanmou an. Sa vle di, petèt m te yon ti jan kole sou li, ki fè li te santi kòmsi se petèt m te mete men m sou zepòl li, li santi zepòl li lou, li yon ti jan souke kò l, epi ponyèt mwen sot tonbe. Kounye a la, enben, pa mezi de prekosyon, m pa depoze ponyèt mwen sou zepòl li ankò, men kounye a la, m retire ponyèt mwen, m desann ponyèt mwen, kounye a m ap mache ansanm avèk frè Dolmè. Lapè Bondye avè w. Men sa pa vle di li s on ènmi pou mwen. Tande byen. Kesyon an, m dakò konprann li. Si moun nan sèvi yon pèsekisyon nan asanble a, si m pran limit ansanm avè l, èske m peche pou sa? Si l sèvi m yon pèsekisyon nan asanble a. Wi, se menm bagay la. Se menm bagay la. Sa vle di yon moun ki fè w yon bagay, yon moun ki sèvi w pèsekisyon, ou konprann sa m di w la? Pou moun nan sèvi w yon pèsekisyon, fòk ou te gen yon relasyon ak moun nan. Ou te gen yon relasyon ak moun nan kanmenm, kounye a la moun nan vin sèvi w yon pèsekisyon. Kounye a la, enben pou ou kòmsi jwenn yon limit ansanm avèk, se menm jan. M te gen youn nan yon monitè, yon monitris ki te poze m yon kesyon konsa. E kòmsi antanke yon lidè, e gen yon moun ki fè l yon bagay, pastè. Pandan moun nan fè l yon bagay, men se ou menm k ap ansenye moun nan. Li pa dakò, li pa renmen sa moun nan fè l la. E li menm antanke yon lidè, lefètke l al jwenn moun nan, li obsève moun nan, moun nan pa janm vin legliz ankò. Bondye beni w. Ou wè mwen menm, ou wè mwen menm frè Salomon, depi m gentan fin konnen ou fè m tèl bagay la, sa m fè, sa w fè a, m kenbe l nan mwen menm, paske m gentan konnen m pi fò pase w. Paske gen moun, antanke lidè, gen moun ki fè w yon bagay, w al obsève l, ou fè l chite, l ap chite. Se sa k fè ou, antanke lidè, ou sipoze dakò, oblije pote chay pou moun. Menm si yo t ap lave men nan figi w, gade sa kòm se nè ryen. Poukisa? Paske ou se lidè, se ou menm k ap ansenye, se ou menm yo wè k kanpe anfas yo. Bondye beni w. Aksepte tout sa yo di w, aksepte l. Tout sa yo fè w, aksepte l. Paske gen moun se yon okazyon ke l ap chèche. An l fè w yon bagay, epi w al di l sèvant poukisa w fè m bagay la? Epi l pa vin legliz la ankò, ou konn sa l ap mache di nan lari a? Frè Salomon mete m deyò legliz la. Bondye beni w. Bondye beni w sèvitè. Nou gen yon dènye kesyon, n ap rankontre kesyon an. Nou pral rankontre l. Yon dènye kesyon pou aswè a, n ap rankontre l pa sè Mackendy. Ok, n ap poze kesyon an, vini rankontre l. Fò pa byen di w ka rive jwenn nou la, mikwo a ap rive. Poze kesyon an, a la glwa de Dye. Bondye beni legliz la. Se sou menm sa sè James sot di a avèk frè Fritnel la. Frè Fritnel di, moun sa a ou ka mete l apa, m pa sonje si e konsa. Men e si dans le cas se mari w oubyen madanm ou sa souvan ap poze, kòman ou ka fè sa? Mezanmi, mezanmi nou pa vle bri a, nou pa vle pale yo. Kesyon yo vrèman yo yon ti jan deranjan. Men ann jere l. Paske gen kèk kesyon ki vini, sa di sa li sòti vrèman jan sèvant lan poze kesyon an. Sa di moun nan pa moun nan bwose l, li menm li poze kesyon an li bwose l. Men l pa bay li dirèkteman sa l ap travèse a. E l ta vle yon solisyon ladan l. Avèk nou, sòlda. Bondye beni nou. E le ka de mari w, sa son lòt bagay. Le ka de madanm ou, ou antre nan yon lòt dosye ke personne ne sépare ce que l'Eternel a uni. Bondye beni w. Li di, ou menm ansanm avèk mari w nou fè yon sèl. Bondye beni w. Mwen m mèt t ap imilye jan m t ap imilye, m p ap pran chay kraze ret sou do m. Pito w ale, men mwen chay kraze a m p ap mete l sou do m. E Letènèl di m pa gen pèsòn moun ki ka retire sa l met ansanm. Ebyen kounye a la, ou menm ki bezwen wè la glwa de Dye, ou pral gen sa yo rele sipò. Sipò. Bondye beni. Yon ti silans silvouplè, yon ti silans. Yon ti silans, yon ti silans, yon ti silans. 7 fwa, 77 fwa, 7 fwa. Men kiyès li mande pou nou padone 7 fwa, 77 fwa, 7 fwa? Èske se yon zanmi nou? Èske se yon manman nou? Men se moun k ap viv ansanm avèk nou an. Ansanm avèk nou. Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mèsi, pa gen kesyon ankò. E frè Salomon, èske nou ba nou sèlman 2 minit? Yon ti silans silvouplè. Yon ti silans, li deja fè 9 è avèk 6 bòn minit. E avan menm nou remèt avèk konferansye a, paske pa gen kesyon ankò. Demen si Dye vle, n ap genyen moun k ap sou pwogram pou nou. Nou genyen moun k ap dirije pou nou, nou konnen li pa anpil, yon ti bout adorasyon, se dyak nou, frè Daniel Michel, malgre l pa la. E pou priyè nou, se sè James. Pou lekti nou, se sè Bedjina. E konferansye n ap genyen avèk nou pou demen swa, se frè nou, evanjelis Marc André Jean. Konferansye demen swa. E sè Bedjina pa prezan aswè a, nou pa konnen pou ki. Sè James la, e dyak nou li pa la aswè a, li panse li kapab jwenn li. E ban m tou bay li konsa, pou jedi si Dye vle, moun n ap genyen k ap dirije pou nou se sè Sikonsi Philippe. Moun k ap fè, moun k ap gen priyè a se frè nou Frisnel 10. N ap gen lekti nou pa frè Nolbert, si nou pa ta rive prezan alè, n ap gen lekti a pa frè James, si frè Nolbert pa ta prezan alè. E konferansye nou pou jedi si Dye vle, se frè nou, evanjelis frè Salomon Ed. Vandredi, moun k ap dirije pou nou se sè nou Djoulissa. Nou gen priyè nou ka fèt pa frè Ernest. Nou gen lekti nou ka fèt pa frè Nicodème. E nou gen konferansye nou pou mèkredi, pou vandredi, se frè nou, evanjelis Marc André Jean. E pou dimanch swa, se yon lòt bagay, se yon tèt chaje pou kite sa, n a ba ou l vandredi, si Bondye vle. E pa bliye pwogram dimanch maten an, nou te ba ou l yè swa. E pandan semèn nan, oubyen vandredi si Dye vle, n a fè yon rapèl sou li ankò, a la glwa de Dye, pou dimanch maten. Men nou ba w sèlman pou semèn nan. E pa konnen si n ap gen chans bay demen, si n pa gen chans ap bay pou jedi. E pou sa k fè nou ba ou l konsa, pou chak moun ki la kapab konnen kòman sa ap ye. E pa bliye, ane pase nou te di w, yon moun ki pa la, se li k pèdi. E aswè nou kòmanse. E m kwè anpil nan nou ki la, anpil nan nou satisfè de sa k fèt aswè a. Anpil, nou jwenn anpil bagay la. E demen swa, bagay la ap pi bèl. M pa bezwen di w pou lòt jou k ap vini aprè yo. Paske Bondye gen yon nivo li pral pase k ap pi wo. Avèk èd priyè w, èd priyè chak moun ki la, e Bondye gen bagay li pral fè anplis. Bondye beni nou. Mèsi e avèk chak moun e ki te poze kesyon e mèsi tou a chak moun ki te vin bonè. Demen swa n ap tann nou pi bonè. Pa bliye lè a li se 6 è edmi nou kòmanse. 6 è edmi nou kòmanse. A di ou sot lakay ou a 6 è. 30 minit lan ou fin nan wout, sa depan de kote w sòti a. Men 6 è edmi nou kòmanse. Bondye beni w. E nou remèt avèk konferansye nou, se li menm ki gen rès pwogram yo. Nou menm nou pa la ankò, nou pap di anyen ankò pou aswè a. E se li menm k ap fè tout bagay. E aprè, nou kwè pandan konferansye a pral.